levanjil. Di l pi fò, di l sa se levanjil. Repete avè m, di m lalwa. Repete sa, di on sèl madanm. On sèl mari. Gen nèg ki gen madanm yo, yo peye lekòl pou manm legliz la, se fanm yo pou yo pran li. Di moun kote w la, lalwa. Kòmandman sa pa pou payen sèlman. Di kòmandman pa pou payen sèlman. Li pou advantis tou, li pou jèn yo tou, li pou ansyen tou, li pou pastè tou. Yon sèl madanm, yon sèl mari. Di lalwa. Alelouya. M di w sa deja. Je ne prêche pas pour plaire mon église que j'appartiens. Je prêche pour plaire le Seigneur. Si gen nèg nan asanble a ki gen de fanm, Labib di, on sèl madanm. Bat bravo pou levanjil la. Amen, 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 amen. Tu ne commettras point d'adultère. Tande, tande, tande. Anndan tèks sa, sa se pou moun ki marye. Sa, gade, Bib la di adiltè, li tou gen sa ladan l, enpidisite, ki se fònikasyon. Lè w poko marye, ou pa marye, jenn gason, jenn fanm, fè respè. Pa gen amèn nan papa. Bagay la genlè pa bon. Di moun kote w la, sa se levanjil. Lè w tande pastè a ap di w lalwa aboli, se voye l voye w al fè dezòd. Paske se Bib la k di m men sa pou m fè. Mentnan, tande, sa m pral di la, louvri zòrèy w pou w tande l. M gen. Swive, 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 swive di moun. Tande. M pa ka, m pa ka, m pa ka dakò pou pastè di m lalwa aboli pou m fè w konfyans. M gen bèl ti madanm mwen. M renmen anpil. Cheri m salye w pandan w ap tande m la sou liy lan. Si gon pastè k di lalwa aboli, mwen l ap pale a madanm mwen. Monchè, non m pa di sa monchè. Mezanmi la, gade, depi yon pastè di lalwa aboli, depi w wè l ap pale a madanm ou, veye l. Paske l ka pran madanm nan nan men w. Di moun kote w la, lalwa. Ban m poze w yon kesyon. Pawòl pa legliz advantis, pawòl pa frè Etzer oubyen pawòl pa Bib la? Di moun kote w la, Bib la. Di l Bib la. Jiskaprezan, m pa pale selon mwen menm. Tout sa m di w, m pale nan Bib la. Ou ka fache, ou ka pa dakò, ou ka kontan, ou ka pa kontan, men sa se levanjil. Tu ne commettras point d'adultère. Twòp koken anndan legliz. Tu ne commettras point d'adultère. An nou ale non. E nevyèm kòmandman. Tu ne dévoreras point. Tu ne dévoreras point. Pa vòlò. E sa kreyòl la di. Mezanmi, e pa de bèf non m genyen la. Alò, si m gen ti kabrit mwen, m gen ti frijidè m lakay mwen. Si w di m lalwa aboli, ou ka antre ou pran bèf la, souple. Paske lalwa aboli, pa vre frè Lele? Depi pa gen lalwa, frè e sè byeneme, se dezòd. Gade non. An nou ale avè m. Dizyèm kòmandman. Nevyèm kòmandman. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Pa pote fo temwanyaj sou pwochen w. Gen moun menm si w wè yo gen Bib nan men yo, lang yo long. Yo wè, yo pale, yo pa wè, yo pale. Di moun kote w la, lalwa. Dèfwa, moun ki payen, yo kenbe lang yo, moun ki anndan legliz, k ap preche, ki gen mesaj, lang yo long. Di moun kote w la, lalwa. Bat bravo pou levanjil la. Alelouya. Frè e sè byeneme, dizyèm kòmandman an, ale ba nou. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point. La maison de ton prochain. Pa pote gwo lanvi kont mezon pwochen ou. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Ni son serviteur. Ni son sèvitè. Ni sa servante. Ni son sèvant. Ni son bœuf. Ni son bèf. Ni son âne. Ni son âne. Ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Aucune chose qui appartienne à ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Aïe. Bondye pa vle bagay sa, frè e sè byeneme. Oh, voilà, les 10 lois, les 10 commandements que Dieu li bay. An sòt de ke, ban m di w yon bagay. Dans le sanctuaire, suivez, suivez. dans le sanctuaire. Ekoute wi, plus particulièrement dans le lieu très saint, te gen sa k rele lach. Moun yo pa avè m non. Dans le lieu saint, dans le lieu très saint, te gen sa k rele lach. Anndan lach la, sa k te genyen? Kisa l te reprezante? La présence de Dieu. En sorte que, wè, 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 nan Bib la, avè w la. Je reprends. Anndan sanktyè a, plus particulièrement dans le lieu très saint. Kisa k te genyen? L'arche de l'alliance. Anndan l, sa k te genyen? À cette époque, sa l te reprezante? La présence de Dieu. En sorte que tout kote, tout legliz, ayayay, menm si pastè a la, menm si gen Bib, menm si gen moun k ap preche, menm si gen moun k ap louwe, tout legliz ki pa gen 10 kòmandman anndan l, prezans Bondye pa la. Frè e sè byeneme, medam, mesye, nou dwe konnen sa. Annou ale avè mwen. Rapò avèk laverite, Sòm 119, vèsè 151, 152. Tande sa pawòl Bondye di. Tous les commandements sont la vérité. Tande, tande, tande. Ban m repran. Sòm 119, vèsè 151, 152. Tous les commandements sont la vérité. Konbyen kòmandman genyen? Men Bib la di m tous les commandements sont la vérité. Pastè legliz ou a retire youn, yo retire de, yo retire twa, tandiske men Bib la di m tout kòmandman yo se verite. Pastè w la k ap di lalwa aboli a, li pa dakò gen de fanm non. Dayè l preche sou li. Pastè a k ap di lalwa aboli a, li p ap touye non, paske l pa vle moun touye. Pastè a k ap di lalwa aboli a, li pa vòlò non, paske l pa vle arete l. Kou w rive sou saba, li di w l aboli. E saba wi pwoblèm nan. M te mèt preche tout levanjil la, moun pa fache non. Depi m manyen saba, m manyen mak de la bèt, plim leve sou do satan wi. Ban m poze w kesyon, èske w vle sove? M pa tande, èske w vle sove? Pi fò, pi fò, èske w vle sove? Aplike laverite. Gen anpil moun ki frasi. Gen anpil moun ki pa kontan pou levanjil ke m preche yo la. M pa ka mande w padon, m pa ka mande w ekskiz. Si m mande w ekskiz, se kòmsi levanjil m ap preche a, li anatèm. M pa gen pou m mande w ekskiz, paske je proclame la vérité. E kèlkeswa fason m te ka bay li, w ap fache kanmenm. Menm Jezi, lè l pase yon kote, Jezi k kiltive lanmou, Jezi k lanmou an menm, lè l pase yon kote l preche, e pa de nèg ki fache. Lè Jezi preche, sakrifikatè anndan legliz bay pwoblèm. Lè Jezi preche, nèg ki pa konvèti gen pwoblèm. Lè Jezi preche, nèg ki gen Bib bay pwoblèm, paske Jezi ap detaye laverite. Et la parole de Dieu dit, le disciple n'est pas plus grand que le maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. En sorte que, m pa ka vin preche la pou m fè pyès moun plezi. M pa ka vin preche la pou m fè lamisyon plezi. M pa ka vin preche la pou m fè legliz Laplay plezi. M pa ka vin preche la pou m fè legliz katolik plezi. M pa ka vin preche la pou m fè legliz pwotestan plezi. M vin preche pou m fè syèl la kontan. Paske fò m di w laverite pou sove. Tous les commandements de Dieu sont la vérité. Tande, dè lontan, la vini k ap pale. Je sais, amen, par tes préceptes Que tu les as établis pour toujours. Que tu les as établis pour toujours. Bon, moun k ap di lalwa aboli yo, antrave wi, men. Èske moun sa yo pa li Labib? Ann ale, Pwovèb 28, vèsè 9. Moun k ap priye, moun k ap moute nan mòn, moun ki pral fè jèn, moun ki pral fè 7 jou, moun ki pral fè 3 jou d'Estè, moun ki pral kouche sou chak. Tande sa l di la. Pwovèb 28, vèsè 9. Ede m non. Si quelqu'un détourne l'oreille. Pour ne pas écouter la loi. Tande, tande, nan Bib la wi m ye, nan Bib la wi, e pa pawòl predikatè a non. Pran nòt, pran nòt. Pwovèb 28, vèsè 9, tande, moun k ap priye, moun k ap fè 3 jou d'Estè, moun k ap fè 7 jou, moun k ap fè 21 jou, moun yo rele machann priyè, moun k ap kouche sou sak, tande sa l di, si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même est une. Moun k ap di lalwa aboli, lè yo priye, sa prale sou yo. Madichon. Gade, fè yon ak entelijan. Poze moun k ap enstwi w la kesyon, èske pawòl sa yo, yo pa nan Bib la? Ann al gade pozisyon de Jezi. Ayayay. Sur les 10 commandements. Nou te wè yè swa, Jezi obsève saba. Antanke mèt saba, l al legliz le jour du sabbat. E m te di w, jan n te wè l yè, c'est la bête qui a donné le dimanche, le 7 mars 321, lanperè Constantin le Grand. Gen anpil moun k ap pale anpil, gen anpil moun k ap joure, se joure yo ka joure, men yo pa ka ale Bib. Tout sa m ap di w la, ki bò m jwenn li? Di moun kote w la, Bib la, di sa pi fò. Pi fò, pi fò, Bib la. Gade, ranje l, ranje l, ranje l, fè yon fraz avè l. Predikatè a preche nan Bib la, di sa. M pa tande, predikatè a preche nan Bib la. Sè Minanèl, gade kisa Jezi di, papa. Men, m ta renmen poze yon kesyon. Tout moun ki renmen Jezi la leve men. Tout moun ki renmen Jezi. Leve men yo. Tout moun ki renmen Jezi leve men yo. Mezanmi, apa tout men anlè? Men tout men anlè wi. Ann al gade pou n wè sa Jezi di. Jan 14, vèsè 15. Tout advantis li avè m. Sa l di? Si vous m'aimez, si vous m'aimez, mete l an kreyòl, si ou renmen m. Tout moun ki renmen Jezi leve men yo anlè. Atansyon, frè mwen. Atansyon, si vous m'aimez. Men prèv ki pral pwouve ke w renmen Jezi, se pandan w ap gade kòmandman l yo. Mesye, nèg yo di lalwa aboli, ann al gade se vre. Si se vre. Matye 5, vèsè 17. Men sa Jezi di. Pastè k ap di lalwa aboli, men sa mèt levanjil la di. Nèg ki kanpe ki di lalwa aboli, ki gen legliz, yo kenbe moun yo tèt anba, yo kenbe moun yo dan lèrè, y ap di lalwa aboli. Men sa Kris di. Ann al gade kisa Kris di. Matye 5, vèsè 17 a kontinye. Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Woy, woy, woy! Jezi k ap pale. Men tande, tande, tande. Bon, mezanmi, kot mesye sa yo ap mennen moun y ap dirije menm? Pou Jezi di yon bagay, ou menm pou di pa w, tande sa Jezi di, Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais, vèsè 18, car je vous le dis. Men Jezi ap sèmante. Ou konn sa k fè Jezi sèmante? Se pou l ka defye blofè sa yo. En vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota ou un seul trait de lettre jusqu'à ce que. Talè, gon pastè k ap etidye avè l, li di m, tande tèks sa m pran l mal. M di sa fè m pran l mal. Li pran konklizyon tèks la avè m. Sa l di m ladan l? Li di m jiskaske tout soit arrivé. Li di m Jezi te gen pou vini, tout bagay rive deja, vwal tanp lan chire, tout bagay rive deja. Ebyen, lalwa aboli. M di pas, ou mal li wi, paske Bib la di m, tant que le ciel et la terre ne passeront point. Èske syèl la pase deja? Èske tè a pase deja? Ayayay. Il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota. Iota c'est la lettre la plus petite de l'alphabet grec. Pa gon ti vigil k ap soti. Gen nèg se pa yon vigil yo retire non. Yo retire yon grenn. Pastè pwotestan yo, yo retire saba. Legliz katolik, yo retire saba. Yo retire dezyèm kòmandman. Timoun kote w la, lalwa. Alelouya. Jiskaske tout soit arrivé. Ah, frè e sè byeneme, medam, mesye, gon jenòm ki vin poze Jezi kesyon. Li pral poze Jezi kesyon dan Matye chapitre 10, 19, le verset 16. Ann al avè m. Et voici un homme s'approcha et dit à Jésus, Maître, que dois-je faire de bon Pour avoir la vie éternelle? Woy, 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 woy. Tout moun ki vle sove yo gon preyokipasyon. Gen kesyon pou yo sove. Tout moun ki grangou, ki gen papa yo, papa, gen manje jodi a, ou gen kòb manman, w ap fè manje. Ou gon preyokipasyon. Preyokipasyon w se konn si y ap fè manje e kòman y ap fè manje a. Lè w vle sove, ou oblije poze kesyon. E sa fè levanjil sa w ap tande la, lè w tande l, se pa fache pou fache, se pa rele pou rele, se poze kesyon kisa pou fè pou sove. Misye poze Jezi kesyon, li di, kisa pou m fè pou m gen lavi etènèl? Jezi pral reponn. Il lui répondit, Pourquoi m'interroges-tu bon, ce qui est bon? Un seul est bon, si tu veux entrer dans la vie, observe les commandements. Gon sèl bagay pou fè pou sove, se obsève les commandements. Alelouya. Frè se beni. Èske w vle chante? Ha, ok, sa va. M al fini. Yon demonstrasyon pou Bondye bay la. Lalwa, frè e sè byeneme, lapot Pòl, dan Women chapit 3, le vèsè 31, Jezi di lalwa aboli. Pòl, antanke disip Jezi, ann al gade sa Pòl di. Women 3, vèsè 31, Anéantissons-nous donc la loi par la foi? Loin de là. Okontrè, nous confirmons la loi. Se kòmsi Pòl ta ka di, nèg k ap di lalwa aboli yo, fè respè n tande. La loi est confirmée. Detewonòm 4 vèsè 2, tande yon tèks. Vous n'ajouterez rien à ce que je vous prescris. Pandan m ap preche la, m pa ka ajoute anyen. Se bay pawòl la jan l ye a. Et vous n'en retranchez rien. Legliz pwotestan retranche, legliz katolik retranche. Yo fè zafè pa yo. W ap di predikatè a l ale twò lwen paske l site non legliz. Men lè y ap retire kòmandman Bondye, yo pa pè retire l. Lè bèt la dakò pou l siyen maryaj de fanm, maryaj de gason, ou pa di anyen. M pa ka pè pou m di laverite. Vous n'en retrancherez rien, mais vous observerez, alléluia, les commandements de Dieu tels que je vous les prescris. Bay li jan l ye a. Tout moun ki dakò ak levanjil sa leve men nou. Amen. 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 M pral fini la. Ban m fini avèk dènye tèks sa. Paske lè a ap pati. Tande. Ou di w konn Jezi. Ou priye, w al legliz. Ou di w konn Jezi, pa vre? Ann al gade moun ki di yo konn Jezi a. 1 Jan 2, vèsè 3. Si nous gardons ses commandements, par là nous savons que nous l'avons connu. Tande yon bagay. Tande yon bagay. Celui qui dit, je l'ai connu, et qui ne garde pas ses commandements est un menteur, et la vérité. M pa bezwen di anyen ankò non, m fin preche wi. Gen anpil pastè ki etidye teyoloji, se mantè yo ye, paske y ap di les commandements de Dieu sont abolis. Li di yon moun ki di l konnen m, ki pa gade kòmandman m yo, kòman Jezi rele l? Mezanmi, si e predikatè a ki te di sa, papa, ou t ap gen pwoblèm avè l. E Jezi, wi, l di l. Ban m reli tèks la ankò. Celui qui dit, je l'ai connu, et qui ne garde pas ses commandements est un menteur. Et la vérité n'est point en lui. Et la vérité n'est point en lui. Lè w gade les commandements de Dieu, ou pwisan, dyab pa ka manje w. Li di sa, malerezman, m p ap gentan rive nan tèks la. Li di, lè w gade les commandements de Dieu, ou fidèl a kòmandman de Dieu, Bondye ba w pouvwa pou mache sou Satan. Ayayay. M ap vle m rive yon kote Kwadèboukè, yon samdi, pandan nou nan yon vizit konsa, e n rantre nan yon kay. Nou jwenn yon ti madanm atè a. Nou parèt, nou priye anndan kay la, yon ti bout chanm. E pandan nou priye anndan ti bout chanm nan, nou fin priye n ale, n pa konnen. E se nan peristil nou antre, nou pa konnen. Peristil la, li pa gen ni imaj, li pa gen ni drapo k monte, men se aprè nou pral vin konnen se yon peristil, se lakou dyab. E nou fin priye n ale. E lè n rive trè lwen, nou wè yon mesye k ap kouri dèyè nou. Mesye, mesye, tann mwen, tann mwen! E lè n vire, nou kanpe tann misye. Misye di, Kiyès nou ye? Nou di, Nou se sèvitè Bondye. Li di, Wi, m tande jagon sa tout kote. Moun se sèvitè Bondye. Kiyès nou ye? Ki bò n al legliz? Ki denominasyon n frekante? Nou di, Nou se sèvitè de Dye. Nous observons les commandements de Dieu, plus particulièrement le saint sabbat de l'Éternel. Misye di, A bon? Se sa k fè derespektan sa li fèt anndan, paske lwa sa a, li pa annafè avèk kòmandman. M di l, ki lwa? Li di, pandan n ap antre anndan m, nou gwo entèpelasyon, paske manman m malad. Nou entèpelasyon, m ap rele dyab la pou l desann, epi pou l vin touche manman m. Dyab la prèske parèt. Pandan nou antre anndan, pye n pile anndan sèlman, dyab la di m, men moun sa yo la k ap obsève lalwa, mwen pa ka rete, kite m ale. An sòt ke moun k ap obsève les commandements de Dieu, dyab pa ka manje yo konsa. Gade, wè pandan n dòmi nan lakou sa a, chak swa n ap wonfle, lakou a antoure avèk dè zanj pwisan. Acclamez le Seigneur! Alelouya! Ah, m ta renmen w di sa sèt fwa avè m. Gade. Aya. Yes. Yes. Tande chan sa. Avan Dieu béni chante. Di avè m, lalwa. Ou poko janm di l. Pi fò. Lalwa. Deyò, anndan. Wi, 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 wi. Pastè, ke Bondye beni w. Legliz advantis, ke Bondye beni w. La misyon, ke Bondye beni w. Lè direktè, ke Bondye beni w. Lè zansyen, ke Bondye beni w. Di avè m, lalwa. Ann soti. Bondye prale lwen a mesaj la. M gon sè m ki Brezil ki rele m, li di mesaj sa a se pa de koze l ap fè o Brezil. Di avè m lalwa. Ke Bondye, ke Sentespri pati lwen avè l. Di avè m lalwa. Satan pa vle tande bagay sa. Fè moun envizib tande l. Fè moun envizib tande l. Di lalwa. Pi fò, pi fò, pi fò. Yon sizyèm fwa, di lalwa. Yon setyèm fwa, di lalwa. Tande sa. Lè w wè Satan pa vle tande l, li pase pa bèt la. La première bête de l'Apocalypse 13, jan n te wè l la, la papote, lawòm. Bèt la mete l an kolè pou moun pa tande levanjil sa. Koute sa. Kote bon mikwo m chante avè li. Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Amen. Nan Bondye gen lespwa, chante. Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Amen. Tande sa, tande sa. Pèp Bondye a ape soufri, se paske l manke konesans. Foli avèk anpil sousi fè l mòlòlò, l pèdi bon sans. Lè li wè mal, li di se byen. Satan menm ape layite. Yon bann fo kretyen pran nan zen, y ap goumen avèk verite. Chante! Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Reveye nou, l deja fè klè, se pa lè pou n fè bèk atè. A mesye yo fini vote pou kontrarye pitit Bondye. Nou p ap joure, n pa dwe fache, n pa ka anpeche sa rive. Sèl bagay mwen vle konseye, kenbe lafwa, pa fè lachte. Chante! Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Chante! Nan Bondye gen lespwa. Se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Alelouya! Men mèt la mete l an kòlè. Fò n chache sekou lapriyè. Men sa nou vanse, se li dyab la? Non, se pòtrè Satan li ye. Se yon bann frè, se yon bann sè, chak jou kè yo vini pi di. Wòb yo pa pwòp nan san Jezi, demon pran yo l pote ale. Elas! Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa 7 fwa, m ape swiv lakwa. Reveye w frè, reveye w sè, an nou toujou rete fidèl. Nou p ap fè esiyès Satan, fò n pa bliye l s on gwo chimè. Li trè malen, li gen ladrès pou l detounen moun ti lòlòy. Granmesi Bondye n pa kòkòy, an verite nou p ap pyeje. Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa, 7 fwa, m ape swiv lakwa. Chante pi fò, Bondye. Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa, 7 fwa, m ape swiv lakwa. Yon dènye fwa, chante, nan Bondye gen lespwa. Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa, 7 fwa, m ape swiv lakwa. Yon dènye fwa, yon dènye fwa, chante pi fò. Nan Bondye gen lespwa, se sa k fè m gade lafwa, m angaje m 70 fwa, 7 fwa, m ape swiv lakwa. Acclamez le Seigneur, acclamez, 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 acclamez. Alléluia. Di avè m nan Bondye gen lespwa, di sa. Gade, gade, depi gen lalwa, bagay espwa pa pèdi. Di nan Bondye gen lespwa. Repete, repete avè m, lalwa. Kanpe pou di sa, kanpe pou di sa, lalwa. fò, pi fò, lalwa. M ta renmen tande w pi fò, dèyè, anndan, lalwa. Fò mesaj la pase pi fò, leve vwa w, lalwa. Nou chante yon chan pou mwen, di lalwa. Pi fò, pi fò, pi fò, lalwa. Gon demonstrasyon k pral bay la aswè a, swiv. E m ta renmen w patisipe ladan li. E tout moun ki vle mache dèyè Bondye, tout moun ki dakò lalwa pa aboli. M ap pale avèk Advantis di setyèm jou. Vizitè pa ladan l. Tout advantis ki dakò, jan m sot di l la, jan m sot wè l nan Bib la, lalwa pa aboli, pase nan bò sa. Advantis di setyèm jou. Vizitè, moun ki pa advantis pa ladan l. Moun ki pa advantis pa ladan l. Tande, tande. Moun ki dakò lalwa pa aboli, advantis pase la. Vizitè, vizitè ki dakò lalwa pa aboli, pase nan bò sa. Moun ki pa advantis, ki dakò sa m sot preche la, se laverite, li pa aboli, pase isi, pase isi, pase nan bò sa. Tout vizitè, tout vizitè, pase nan bò sa. Tout vizitè, tout jèn fi, tout jèn gason, pase nan bò sa. Si w dakò lalwa pa aboli, pase nan bò sa. Pase nan bò sa. Pase nan bò sa. Pase nan bò sa. Yes. Advantis ki dakò lalwa pa aboli isi. E tout moun, tout moun ki pa advantis, tout zanmi ki pa advantis, deyò tankou anndan, jèn gason, jèn fi ki dakò lalwa pa aboli, pase nan bò sa. Si w pa advantis, advantis, pase la. Repete avè m, tout moun, lalwa. Pi fò, pi fò, lalwa. Tande, tande. M wè moun ki rete nan mitan toujou. Sa vle di ou net. Si w net, ou yon kote kanmenm. Ban mwen di ankò. Tout advantis ki dakò lalwa pa aboli, pase nan bò sa. Tout vizitè ki dakò lalwa pa aboli, pase isi. Pase isi. Pase nan bò goch. Yes, yes. Pase nan bò goch. Di avè m lalwa. Di l pi fò, di lalwa. M pa tande vizitè advantis. Di lalwa. M ta renmen w di sa pi fò, di lalwa! Lalwa! M ta renmen jwenn 7 advantis vin jwenn mwen la rapid. 7 advantis. 7 advantis ki dakò lalwa pa aboli. Moute chè a vin jwenn mwen. 7 advantis sèlman. 7 advantis. 7 zanmi vizitè ki vle fè aksyon yo, alyans yo a Bondye, ki dakò lalwa pa aboli, ki vle remèt Jezi lavi yo, deplase vini. 7 zanmi vizitè. Vini avanse. 7 zanmi, 7 zanmi, vini vit. Vini vit. 7 zanmi vizitè, jèn fi, jèn gason, vene, jèn fi, jèn gason, jèn fi, jèn gason ki dakò lalwa aboli, vene, vene, jèn gason, jèn fi ki dakò lalwa pa aboli, ki vle remèt Kris lavi yo, deplase vini, vini moute chè a, vini moute chè a, vini moute, di avè m lalwa, di pi fò, di lalwa, Advantis leve vwa w, di pi fò, lalwa. Gade, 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 nan yon silans, yon ti silans yo leve, yon ti silans absoli. Timoun yon ti silans. Silans absoli. Silans absoli. Silans absoli. Silans absoli. Les jeunes filles, silence. Les jeunes garçons, silence. C'est une chose sérieuse. C'est une chose sérieuse. C'est une chose sérieuse. Oh, tande, tande, tande. M pral rele de moun. M pral rele de moun kòm prèv. Èske gen yon moun la a, pami les visiteurs, ki vle pwouve ke lalwa Bondye pa aboli piblikman, ki vle avanse vin jwenn mwen priye avè l? Yon zanmi. Yon zanmi vin jwenn mwen rapid, avan m pran yon advantis. Èske gen yon jèn fi? Èske gen yon jèn gason? Èske gen yon jèn fi? Veni. Yon jèn gason oubyen yon jèn fi vini. Ki vle pwouve ke lalwa Bondye pa aboli. Ki vle pwouve ke lalwa Bondye pa aboli. Mesye, poukisa n ap pale konsa? Mesye, mesye, les jeunes garçons, vous parlez trop. Fè yon ti silans. Dakò? Jodi a nou kab rejwi, jodi a nou kab jwe. Tande wè, nan kesyon Bondye, pa genyen enteresan. Atansyon, quand la parole de Dieu proclame, l'Esprit de Dieu ka desann. Li fè nou fè sa pou n fè a. Et quand la parole de Dieu proclame, vous devez obéir. Atansyon, atansyon, atansyon. Et puisque Dieu est présent, mesye, m ap di nou sa ankò, lè nou vin la, chita pou n tande pawòl Bondye. Osi lontan ke pawòl Bondye se laverite, osi lontan ke Bondye m ap pale de li a, li gen pwisans. Lè n vin la, se pou n serye. Lè n vin la, se pou n fè silans. Paske Dieu est présent. E si w pa ka chita pou tande pawòl la, ou ka soti devan baryè a. Paske kot pawòl Bondye ap pale, tout jenou dwe flechi. E lè Bondye vle aji, li bay demonstrasyon. Atansyon, mesye! Atansyon, mesye! Atansyon, mesye! Mwen, antanke sèvitè de Dye, m pa pwononse, men puisque je sais, je proclame Dieu, et Dieu que je proclame, li gen pwisans. Atansyon! Silans! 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 Èske gon jèn gason la ki vle avanse? Èske gon jèn fi la ki vle avanse? ki vle di wi, la loi de Dieu c'est la vérité. Se moun sa yo sèlman ki vle di sa. Pa gen moun ankò. Ou timid, ou pè avanse, ou pè pastè la, ou pè legliz ou a, pa gen pèsòn ankò. Se sèlman sa yo vle, se sèlman zanmi sa yo vle, se 7 moun sa yo sèlman dakò. Pa gen pwoblèm. M vle fini mesaj mwen an konsa. Tout moun leve men yo anlè. Tout moun leve men yo anlè. Di avè m, lalwa. Pi fò, pi fò, pi fò, lalwa. Ou mèt ale, wi, se konsa mesaj la fini. Lalwa. Ou mèt ale, bòn nwi, lalwa. Lè w rive deyò a, sa w ap di? M pa tande, lè w rive devan baryè a, sa w ap di? Lè w rive lakay ou, sa w ap di? Lè w jwenn ak pastè w la, sa w ap di? Zanmi w jwenn sou moto a, sa w ap di? Lè w jwenn moun lakay ou, sa w ap di? Lè w antre nan legliz katolik la, sa w ap di? Lè w antre anndan legliz pwotestan, sa w ap di? Lè w jwenn zanmi w nan lekòl la, sa w ap di? Lè w jwenn moun ki pa kwè nan Bondye yo, sa w ap di? Tout kote w pase, sa w ap di? Pandan w rive, mwen ale, bòn nwi.